Gade kijan kouzin m ap byen pase. Gade bèl ti videyo l ap mete sou stati mezanmi, avèk dyaspora l ap byen pase konsa wi. Eeyy! Kouzin mwen e pa bèl li bèl pase sa. Chans li jwenn, li jwenn yon dyaspora ede l. Mwen menm, m pral kot bòkò bwa dife la, konsa m pral chache yon chans lakay li, m jwenn yon dyaspora ede m konsa. Pou m ap byen pase konsa, pou m bèl, pou m bèl tifi. Mezanmi, non m pap ka rete non. Ban m tou leve la m al kot bòkò a papa. Kot bwa dife, tou leve la. Woy! Gen m soti la wi. Dat m ap tann misye la pa janm parèt. Oh! Papa! Oh, kòman w ye? Anfòm wi. A kote m vin la? Kote mwen ta prale oubyen kote mwen vini? Kote m ta prale la wi, apa w gentan ap sòti. Wi, paske ou pa konnen si w t ap jwenn mwen la, ou di m kote mwen vini. Se te di kote mwen ta prale? Wi, kote m ta prale, kounye a m tou rankontre w nan wout la la. Eben. Eben, n ap tou pale la. Wi, ou mèt di m sa w genyen pou di m nan wi. On bagay m bezwen w fè pou mwen, papa. Pase m santi bagay yo pa bon mwen menm menm menm. M benyen pou w mete yon chans pou mwen, m jwenn yon dyaspora ki pou ede m. Ou bezwen pou m mete yon chans sou ou pou jwenn yon dyaspora pou ede w? Wi. Sa vle di ou pa gen chans? Non. Pa gen chans menm. Kyèt. Sa manzè vin di m la, jenn fanm sa yo konsa yo ye wi menn. Poukisa li pa di m konsa li bezwen m pou m ede fè yon ti biznis pito, yon ti travay pito. Yo plis kwè nan nèg. Yo pap chache travay, yo kwè nan dyaspora. M pral fout li yon bèl leson. Ebyen, mwen menm, pa gen pwoblèm non, m ka travay pou ou. M ka fè w gen chans. Men, lwa yo mete yon bagay nan mwen. Tande? Wè, depi se ti jenn fanm ou wè ki gen dyaspora, se kote m yo vini. Sa vle di, depi w annik kouche ansanm avè m, sa vle di, chans ki nan mwen an pral tou jwenn yo. Kisa? Ou pa wè pitit ti ganzo a, ou wè tout jounen dyaspora vin lakay li? E sa mwen? Se kote mi te vini, mwen k travay pou li. Ebyen manzè e kouzin mwen li ye. E vre? Wi. M pa konn kounye a ou menm si w deside w pa konn. Ebyen kisa menm pou m? M pa di w deja depi w aksepte w kouche avè m kounye a tout bagay ap mache. Ebyen kilè n ap fè? Ou pa gen lechwa. Ou aksepte? M aksepte wi. Ebyen, kòm se soti m pral soti la, e m ap tann ou nan badji a bò 3 zè vin kote m. Ebyen ok, m ale papa. Dakò. Pa gen pwoblèm. M ap bay yon bèl leson. Li pa ri. Chak fwa li pa chache travay pito. Chak fwa li pa di konsa li bezwen pou m ede fè yon ti biznis. Se nèg li bezwen. Epi m ap kouche byen kouche pou granmesi. Ah bon sa l fè m nan rele m la. Alo. Ah ou konnen mwen la wi m anfòm e ou menm? M di m non poukisa w te rele m la menm? Ah ah pou m al ede w fè yon ti travay, ki travay li ye la? Lave? Mwen menm, m pa nan bagay sa yo, m pa nan sèk bagay sa yo ankò, m pa fè dejan travay sa yo ankò piti. M antre ou mèt tcheke yon lòt moun. Mwen menm, m pase mizè nan lave, fè dwèt mwen, dèyè zong mwen chire nan tòp rad mwen, m pa fè bagay sa yo ankò. Nan e gran fanm mwen ye papa. Dejan de travay sa yo m pa fè yo ankò, mèsi. Ah, mache tcheke yon lòt moun mache. Avanmè, demen, li rele m, o pou m vin ede l fè yon ti lesiv ka ou. M pa gade jan de travay sa ankò. Sa nou sot fè avèk ougan bwa dife la, lòt semèn nan la e pou m gran fanm. E chans mwen m sot chache ougan bwa dife. Mwen renmen afè al rele m vin lave jan m jwenn dyaspora. Dyaspora konsa m ka jwenn yon dyaspora tou wi. Mwen pa konn. Oh! Bwa dife. Kounye a e bwa dife m ap pran, m pa pran lè ougan. M wè anyen pa mache. Nan kisa? Sa, nan sa m te ba ou a, nan sa n te pale a. Kisa n te pale? Kisa n te pale? L ap gade fèy figi bwa dife ap di, e kisa n te pale? M pa sonje sa n te pale a, ou ka fè m, ou ka raple m. A w di w pa sonje bwa dife? Ou fin kouche m, ou di w ap mete yon chans sou mwen pou m jwenn yon dyaspora k pou ede m bwa dife. Anyen pa mache. Madam, ou pa chache travay pito, akoz ou bezwen chans dyaspora. Chache yon travay. M pa mande w konsèy non. Chache yon travay. Si w chache yon travay, depi w chache yon travay, w ap jwenn lè sen w ap ede w, w ap ogmante travay ou an. Ak koze nèg, nèg, nèg. Se nou menm wi, jenn fanm sa yo ka fè pale mal jenn fi a wi. Ay nou pa sou travay. M pa mande w konsèy, m pa mande w pou ban m konsèy. Ebyen m pa bay chans. Vi m pou mwen, vi m pou mwen. M kraze w, m kraze w nèt fò m ap fè w kite. Langèt marenn ou. Ti pa bon. Lan marenn kontra w tande. Ti pa bon. Nan kwaze. Lanmèd. Ti pa bon. E pou m jwenn avèk bwa dife kanmenm. E pou m jwenn avèk bwa dife.